Hello, coucou mes amours, mèsi dèske w tounen sou chanèl pa w la e mèsi dèske w vin gade yon lòt videyo. Si se premye fwa ke w sou chanèl sa, subscribe, kite yon kòmantè, kòmante, like pou nou kapab familyarize nou. Nouvo e ansyen abòne nou mes amours, mèsi dèske nou tounen vin gade yon lòt videyo. Videyo jodi a, m pral fè yon ti vlog. Mi a mari m, nou prale nan yon ti dine. Li vrèman enpòtan pou tanzantan ke se swa w fè l lakay ou oubyen ke se swa w fè l deyò. Sa depan de atmosfè kote w prale an. Ou konnen nou still toujou nan kowona, men avèk anpil prekosyon, ou kapab al enjoy tèt ou. Ok? So, pa skip videyo a, gade tout videyo a, rete avè m pou wè kòman sa pral dewoule. Peze ti klòch notifikasyon an chak lè m depoze yon videyo sou YouTube pou li kapab fè ou konnen. E tou, mwen gen yon anons nan mitan videyo a, m ap fè l. Mwen swete ke anons sa a, ou kapab kore m, ou kapab dakò avè l as much ke mwen dakò avè l tou. Ret branche paske gen yon anons. Gade tout ti tèt videyo a mes amours, je vous aime. Kontinye pwoteje tèt ou e fanmi w. Je vous aime mes amours. Ok mes amours, m ap jis montre nou rad ke m ap mete, vrèman senp. And then nan lòt klip yo k ap vini an, m ap pral montre nou kòman m pral fè yon fo makeup, m rele l, paske m pa t pase okenn poud anyen nan figi m. Jis plimo a, paske m wè semèn sa yo figi m gen de seri de ti bouton ladan l, which is ok, nou se fanm, sa rive dèfwa. M fè ti sousi m, pase ti fa m, and then that's it. And then nan pwochen klip lan, videyo a ap parèt yon ti jan nwa, paske anndan restoran yo te, limyè a pa t vrèman fò, li te bay yon atmosfè womantik. Epi lè m mete limyè a nan kamera, nan telefòn nan, m wè l yon ti jan te parèt twò, twò bright. M pa t vle deranje lòt moun tou. Se sa fè m te fè l avèk mezi limyè ki te sou tèt nou an. Kanmenm, nou pral wè sa k ap fèt. Mwen di nou mèsi bokou pou pasyans nou. Mèsi dèske n ap gade tout videyo a. Pa bliye swiv mwen sou IG. M ap ekri l la. La Belle Sophie 2007. Like videyo a, subscribe, pataje l epi kite yon kòmantè. Pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w. Je vous aime mes amours. N a wè ankò nan yon pwochen videyo. mes amours, kòman nou ye? Jodi an se samdi. Yè, lè nou t al nan restoran, m pa konn bwè, m al bwè. And then yon ti jan boulvèse tèt la yon ti jan. And then I got home, m dòmi, m pa t ka fin fèmen videyo a. So, kòm restoran pa peye m, m p ap site non restoran vrèman. Men manje sa yo, ya m avèk tantann la nou pral soti, sa k fè nou tande touse. Restoran sa, mezanmi, si manje a te bon, petèt te ka di yon lè ankò nou te ka retounen pase. Paske yo vrèman chè, tout bagay à la carte pou order sa. You just separate everything, just the main dish, which is the viande pou kò l, and then tout rès side dish yo sou kote. It's really, really, really expensive. And manje yo pa t all that. So, it was okay. Nou te gon great time. And by the way, m ap tou di nou videyo a, nou pral wè clip yo yon ti jan nwa, paske anndan, they dim the light, yo desann limyè pou fè like yon atmosfè romantik, right? And, you know, soothing. So, pa gen vrèman gwo gwo limyè anndan. N ap wè anpil nan clip yo yon ti jan nwa. Ni tou m pa t vle mete twòp ekleraj, paske w konnen, pa t gen anpil moun, lè fini yo te, distans lan te vrèman bon. Men ou konnen malgre sa, but ou konnen ou pa vle disturb lòt moun ki bò kote w tou, so m fè l avèk ti limyè ke yo te genyen an. And anons ke m te deja anonse nou depi yè pou m te fè, anons la se ke m ap vire chanèl la an anglè. Se dènye videyo an kreyòl ke m ap fè. M ap vire chanèl la an anglè, so pwochèn videyo n ap jwenn, n ap jwenn li an anglè. As we know, nan kominote ayisyèn nou an, li pa vrèman responsive of a lot of things ke anpil lòt YouTuber, YouTubers ap pote sou plato a. Yes, chak moun gen chwa pa yo, chak moun entitled to sa yo renmen. Se yon kesyon de prank, se yon kesyon de zen, se yon kesyon de pawòl anpil. And bagay sa yo, yo pa, I don't like to do prank. M kwè m te fè yon sèl prank, yon sèl fwa sou chanèl la. Se te byen o kòmansman sou Megan. And m pa atire ap pede fè prank. Yeah. So m plis baze sou bagay ki instriktif, sa se mwen menm. Li pa entitled avèk okenn lòt moun. Chak moun gen afè pa yo ke yo renmen. So m ap wè, paske sa ke m ap, m pote nan kominote ayisyèn nan, li pa, you know, yo pa responsive towards it. So, m ap vire l an anglè pou m wè kòman lòt plato a ap mache, ou konprann? And then we'll take it from there. So, m ap di mèsi avèk nou tout ki abone avèk chanèl la. Se toujou menm chanèl la li ye. M ap jis konvèti l an anglè. Dezole pou anpil moun ki Ayiti. Wi. Gade w. Atansyon, gon machin dèyè w la. Eskize m. Sa se yon bon break li ye, because youn nan limyè sa yo, yo gen kamera ladan yo. Depi w tande w ta al annik pran kamera, I mean, limyè jòn nan, yon bèl ti bout tikè nenpòt 250 jiska 300 dola. Petèt moman kowona la yo monte tout bagay. Kòm m t ap di, je m'excuse. Dezole avèk tout moun ki sou chanèl la, ki an Ayiti, ki swiv mwen. Pa vrèman gen anpil, maybe, m ka kontwole sou dwèt mwen konbyen. M p ap tradui tou an kreyòl, ok? Paske sa ap pran anpil tan. Mwen dezole. And majorite moun ki isi yo tou, m konnen nou pale anglè. So, deja m ap mande nou sipò nou. Kontinye gade tout videyo yo. Se toujou menm content, men m ap gen nouvo bagay k ap vini toujou ke n ap wè. So, mèsi anpil pou sipò nou. Mèsi pou tout moun k ap kontinye abone avèk chanèl la. Toujou pataje chanèl la, like, kite yon kòmantè. Se toujou menm Sofia, se toujou menm la belle Sophie, toujou menm chanèl la, menm content, plis toujou. M ap kite nou la. N a wè ankò nan yon pwochèn videyo k ap an anglè. Pwoteje tèt ou, pwoteje fanmi w.